fè kòmantè, di poukisa nou oblije foure bouch nou nan bagay atis yo, poukisa nou bezwen antre nan vi prive moun yo. E, malgre tou sa n ap di yo, si nou pa degaje nou pou n chèche enfòmasyon yo, pou n pote yo ba nou la a, nou p ap konnen sa k ap pase de atis yo. E m konnen nou se fanatik yo, nou bezwen konnen kisa k ap pase de yo. Ebyen m te fè videyo sa a, kote C'est sûr, nou tout nou raple nou de ti bout videyo sa ke Kamèn te fè l te lage sou Instagram. E nou te fè videyo, nou te fè analiz de vant lan, èske vant lan pat gen yon bagay ladann. Anpil moun te kòmante si vant lan te gen yon bagay ladann Kamèn pa tap ka kenbe l pou l bese pou l ap danse konsa. Anpil moun te di tou, jan yo wè vant lan ye la, jan lonbrit lan parèt lan c'est sûr que e vant lan gen yon bagay ladan l. Men Kamèn li menm ki son entèlijant, ki gon jan l jere vant lan, m ap poze tèt mwen kesyon, kòman l fè, kòman l fè pou l jere vant lan konsa, pou vant lan pa prèske parèt lè l ap jwe yo. Pafwa tou ou wè, se pati anlè yo sèlman e kameramann yo montre nou, ou prèske wè se kòmsi Kamèn son moun y ap kache kò Kamèn. Ebyen w ap wè Kamèn sèjousi li plis aktif sou Instagram, li poste ti bout videyo pi plis, li fè ti pòs, li ap jwe ansanm avèk nou pou nou ka pa twò konprann bagay yo. Men nou menm nou la, N ap veye e nenpòt enfòmasyon ki genyen n te di n t ap fè videyo pou n pote l ba ou la. Ebyen ti bout videyo sa a nou te fè l nou te analize l e apre yon pòs nou sonje li te fè ansanm avèk Ricardo Nelson nou te di ke pa gen asòti de la n t ap poze tèt nou kesyon poukisa Kamèn oblije kanye kanye konsa jan nou konnen Kamèn s on moun ki ge, Kamèn s on moun ki toujou e vle fè wè l lè ke li yon kote. Ebyen nou te wè l kanye kanye, anpil moun t ap di petèt s on pwoblèm pèsonèl li gen, anpil moun t ap di tou se ansent. Ebyen w sot tande la nan yon tounaj, m sur ke se tounaj e Les ombres de l'amour, kote w tande vwa Tati Souka, ou tande vwa e Ben, ou tande e ou wè di e Dubois e ki se Marvens, ou wè e Annie ke nou konnen sou non Fadaelle nan e Orpheline k ap di ke pou Kamèn kache vant lan. Sa vle di, lè Kamèn ap jwe yo nou wè vant lan pa parèt, yo gon fason yo konn fè Kamèn jere vant lan pou twonpe vijilans nou, pou mwen menm ansanm avèk ou, nou pou n pa t wè. Ebyen, ta sanble, ta sanble jou sa a Kamèn bliye, Kamèn te bliye enstriksyon yo te toujou ba li pou l toujou kase vant lan, kache vant lan pou vant lan pa parèt lan. Ebyen Kamèn li aranje l, li devan kamera, li pral choute e e avèk pil vant li parèt. E nou tande Tati Souka di Kamèn kache vant lan, kache vant lan. Kache vant lan, sa vle di son vant ki te toujou kache. Son vant ki te toujou kache guys ki fè ou pat ko janm wè volim vant Kamèn te genyen an. E, jou a mwen ale l al manyen vant lan, li di, li di ke ou te tande l nan kòmansman videyo a, men ou pa wè vant lan, ou pa wè vant lan, Kamèn di, èske son pwoblèm pou yon moun ansent? Èske ansent son pwoblèm? Sa vle di Kamèn di a tout fanatik yo la, bon, li ansent, e avèk ti bout videyo sa m pote ba nou la, nou tande moun k ap di, Ansent e nou konn vwa moun yo plis pasem nou abitye avè yo nou jwenn ansent pa konn kache kelkeswa ou tap pran 10 kòd ou mare vant lan kelkeswa ta ou tap met ti rad ki pezel kelkeswa ou te fè tout viw chita pou moun pa konprann depi moman an rive pou timoun nan fè vant lan sòti ou pap ka kenbe fò vant lan sòti kanmenm kanmenm. Ebyen, sur ce, medam mesye, Carmen li byen, bèl e byen ansent e trè byento Carmène genyen pou l al manman. E ta sanble se yon lòt enfòmasyon wi men m ap fè yon lòt vide, m pral, m ap fè yon lòt videyo, m pral chèche konfime l menm jan m konn fè l pou m fè yon lòt videyo ansanm avèk li. Ta sanble Sonografi gentan fèt e ta sanble yo konn sèks pitit lan deja. Ou menm ki ta ou menm ki ta renmen konnen si son pitit fi oubyen yon pitit gason Kamèn gen pou l fè, ou gon sèl bagay wap fè. Si ou poko abòne, abòne, aktive ti klòch lan, lè m pote enfòmasyon sa pou ou la, pou kapab jwenn li pou se pa moun kap di w o Kechou te poste fè fè yon video kote l di ki pitit Kamèn ap fè, m konn sèks pitit lan. Men ta sanble, m poko konfime non, m di ta sanble se plis yon pitit fi, ebyen trè byento n ap genyen yon pitit fi petèt, si se vre, paske m poko al chèche enfòmasyon an, e m pral, m ap chèche li. O, lè m fin fè video sa la, m pral chèche enfòmasyon an pou m pote l ba nou la. Kounye a anpil moun ap poze tèt yo kesyon, kiyès ki papa pitit la? Ou ta renmen konnen kiyès ki papa pitit la, ebyen ret branche. Ret branche pou w konnen kiyès ki papa pitit Kamèn nan. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon, èske se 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 moun nan staff lan? Èske se youn nan mesye ki nan staff lan ki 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 te mennaj Kamèn oubyen ki ki kisa k ap fèt? Ebyen nou menm, nou konnen anndan Wilmix Prod, Kamèn se yon aktris anndan Wilmix Prod e moun aktè aktris yo pa ka renmen antre yo menm. La, nou garanti nou si tout prensip yo respekte, kapab se pa yon moun anndan staff la. Èske nou konprann? Men konsa tou, si se yon moun deyò, Kamèn pa t prezante mennaj li, men nou menm nou pral dèyè l. Ou mèt poze w. Poze w, poze w, nou pral dèyè enfòmasyon sa pou ou, pou n konnen kiyès ki papa pitit lan. Se, a raple nou di, n ap pote pou ou sèks pitit lan, kiyès ki papa l, e ta sanble Kamèn gen yon videyo pou l fè, oubyen yon pòs m pa konnen, pou l anonse, pou l pale ansanm avèk fanatik yo. M pa konn de kisa l pral pale non. Men aranje w, al swiv Kamèn sou Instagram, paske nou wè l plis aktif sou Instagram sèjousi ke sou YouTube. E lè l ap fè ti pòs yo, l ap jwe ansanm avèk nou, se sou Instagram li fè l. Ale pa ezite al swiv Kamèn, al follow Kamèn sou Instagram. Konsa w ap jwenn tout pòs, tout ti bout videyo l fè pou l pale ansanm avèk nou. Petèt se nan moman sa, li kapab tou ba nou bagay lan klè pou l di nou, l ap manke nou pandan 6 mwa oubyen 1 an nan sinema, paske li ka pale klè di l pral akouche oubyen li genyen yon lòt bagay ke l pral fè. Guys, pa bliye m gen 2 enfòmasyon pou m pote pou nou la, ret branche, abòne, si w poko abòne, like videyo sa pou nou pou fè nou santi ou renmen videyo sa, pou fè nou santi ou ap tann lòt videyo ke n pwomèt ou nou genyen pou n pote ba ou yo. Babay tout moun, m ale, n ap tande vwa m nan yon lòt videyo.